une conscience pure pour retrouver encore la grâce et la miséricorde de Dieu. Donk, nou kapab di yon ti konsyans pou n kapab jwenn gras ak favè Bondye ke nou pèdi trè lontan. Se sa ke nou pral wè. Men frè e sè, lòske m te fin li tèks sa, m t al dirèkteman kote le Dieu de vérité, ki gen vrè egzejèz yon tèks biblik, ou donk ki gen vrè siyifikasyon yon tèks biblik, ki se li menm ki se la base de toute connaissance. M t al kote l, mwen di, Mèt, kisa ou vle m di sou tèks sa? Flache m, ilimine m par la puissance de ton Saint-Esprit, afin ke nou pa vle fè pase ideyoloji pa nou, men pou nou di egzakteman sa ki sòti nan ou menm. Prete m atansyon nou trè souvan. Men sa Bondye flache m, li ban m de eleman. Bondye montre m yon lopital ki krake avèk malad. Epi li montre m yon legliz, oubyen m kapab di oditwa sa a, ki ranpli avèk tout kalite moun. M di, Mèt, sa sa vle di? Mete m atansyon. Mèt la di, Jeanty, bon, m kapab pran yon egzanp de lopital jeneral ke pastè Jetro sot mansyone la. M kapab di se pi gwo lopital nou genyen nan depatman Lwès la. Kon lopital ki renove, ki ka pran dè santèn de malad. Si petèt ou ka rive nan lopital la, tèlman gen malad. M te viv sa avèk matant mwen, nou konnen chak katriyèm dimanch, nou konn toujou ale lopital pote manje, etsetera. Epi m te viv yon evènman, tèlman gen malad nan lopital la, pa gen plas ankò, pa gen kabann pou mete moun. E a gran etonnman, m te wè yon mesye ki nan oksijèn ki kouche atè a, paske pa t gen kabann, lopital la te krake. Epi, le Dieu de gloire ilimine lespri m pou l ban m yon flash. Souviens-toi ke li di m konsa, li prezante m yon lopital, epi li prezante m yon legliz. Li di m, Jeanty, ou wè tout malad ou wè ki sou kabann lopital, anndan legliz, gen plis moun ki malad espirityèlman ke moun ki kouche sou kabann lopital. Li di m gen plis moun ki kontamine avèk le virus du péché au sein de l'église ke moun ki kouche sou kabann lopital. Gen plis moun k ap pratike peche oudon ki gen yon stil de vi sekrèt, ki gen yon aksyon ke y ap mennen ki pa janm devwale, ki se yon peche. Oudon, lòske m pale de peche, m kapab di yon peche, yon peche ki à l'intérieur de votre cœur. Yo rele l inikite. Sof Bondye ki gen kapasite pou wè l, kapab pran ipokrizi, rankin, ògèy. Ce sont des péchés ki anndan kè w. Vizibleman, tanjibleman, ou pa ka wè l. Men l nan kè w. Men lòske peche a gon standa li rive, li pa inikite ankò. Paske lòske la ou pa trete l, ou pa trete l, ou kite l vin rasi, li vin tounen yon andisisman. Nou kapab gade sa nan Egzòd chapit 9 vèsè 7. W ap wè le cœur de Pharaon était endurci akoz de li pa t vle libere le pèp d'Israël. E ankò, w ap wè nan Egzòd chapit 14 vèsè 4, Bondye menm te pale avèk Moyiz. Li di Moyiz, M ap andisi kè Farawon, epi Farawon ak tout ame l la pral sèvi pou eklate glwa. E lòske w gon peche nan vi w ou pa trete l, li depase estanda inikite, li vin rive nan yon estanda. Sa a, li vini, fòk ou trete l, si w pa trete l, w ap wont, si w pa trete l, w ap avili, si w pa trete l, w ap echwe, si w pa trete l. E la parole de Dieu di nou gen plis moun nan legliz k ap viv nan salte, ki malad, ki kontamine nan la désobéissance, ki kontamine nan lenpirte, ki kontamine nan aksyon malonèt, ki kontamine nan souyir, nan betiz, dezòd lachè, ke moun ki legliz. Yè, je tiens à vous féliciter ce matin. Vous êtes très belle, vous êtes jolie. M pa konnen gen anpil moun ki yo ka abiye chè. Ou ka mete yon vès ki trè chè, yon souliye, etsetera. Ou ka abiye pou 10, 12 mil dola. Ou bèl. Se sou chè a la pou t ap gade w anba pou wè jan ou bèl. Anpil maryaj de koulè. Men ou ka abiye chè, se vre. Ou bèl, se vre. Men si w bèl, ou abiye chè, vi w ba Kris repinyans, ou pa t bezwen bèl. Si w bèl, ou abiye chè, ou ba Kris noze, Kris pa ka dijere w nan entesten espirityèl li. Se m vle mansyone, gen anpil moun la ki ka sibi ce qu'on appelle maladie H. pylori. Lè w gen H. pylori, gen manje pou te fè abstinans de yo. Paske moun ki gen fè H. pylori, li pa ka bwè sòs pwa wouj ki gen twòp asid. Tout pwodui ki rich an asid, an vitamin C yo, li pa ka pran yo. Paske l ap deranje sistèm nan estomak. C'est lui-même le Dieu de gloire dans sa sainteté. Gen fason w ye anndan legliz, li pa ka dijere w, li pa ka kenbe w, li pa ka sipòte w. Ou ba l repinyans, ou ba l remò, li anvi vomi w, excuse-moi l'expression. Li anvi choute w, li anvi ekspilse w. Paske li pa ka tolere. Gen nan nou, poutèt rezon tèks la di, men pwoblèm, fè mete an kreyòl. Li di, men pwoblèm mwen genyen avèk nou. Kisa l ye? C'est que le premier amour est abandonné. Li di, sonje, repanti. Se poutèt rezon maten an, mwen pa si l vini pou m preche avèk anpil elokans. M plis vini pou m fè yon egzamen de swa, yon tès evalyasyon. Mwen vini pou m pran konsyans, pou w pran konsyans, pou li pran konsyans, pou yo pran konsyans, pou nou pran konsyans, pou nou tout ansanm pran konsyans, pou nou wè èske n ap sèvi Bondye, pou n ekilibre lavi nou, pou nou wè èske Kris vrèman valorize nan vi w, nan vi m, èske Kris gen plas, èske Kris jwenn onè, èske Kris jwenn respè ke li merite. Se yon tès evalyasyon, evalye vi w pou wè kòman sa ye, kòman relasyon w ye avèk Kris. Evalye vi w pou wè ki odè ke w ap degaje. Laissez-moi vous dire quelque chose. Pandan m ap antre la, mwen annik ap monte la, mwen sètifye pastè Beto la. Paske mwen sant odè pafen ke pastè itilize. Sa vle di ke yon moun ki itilize yon bon pafen, kèlkeswa kote l ap vini a kèlke mèt de distans, ou pran sant pafen an. Men Kolosyen chapitre premye di, Si donc vous êtes ressuscités avec Christ, cherchez les choses d'en haut, où Christ est assis à la droite de Dieu. Affectionnez-vous aux choses d'en haut, non à celles qui sont sur la terre. Tout cela résumé en sanctification, en pureté, en droiture. M ap di w, m te pran sant pafen pastè. E nou tout ki la, nou gon esperans vivant e sètèn. Si m ta kesyone w aprè lanmò, kote w prale nan syèl? Ou pral nan syèl, ki odè ke w genyen? Ki sant ou genyen? Pastè mete yon bon pafen, m pran sant li. Men ou menm, èske w ki sant? Konbyen fwa ou pran sant Jezi sou ou? Konbyen fwa ou bay odè Jezi? Konbyen fwa ou bay odè de la gras? Konbyen fwa nan vi w ou pa bay Kris repinyans? Se rezon antre fò egzamen de swa. Di, sa fè lontan e sant peche w genyen. Sa fè lontan e sant fònikasyon w genyen. Sa fè lontan e sant adiltè w genyen. Sa fè lontan e sant ògèy sa k ap soti. Ou met yon bon pafen, yo pran l, se vre. Men à l'intérieur, la personne invisible qui est en votre vie, qui est le Saint-Esprit de Dieu. Konbyen fwa ou bay odè Sentespri? Konbyen fwa ou bay odè de la pureté? Konbyen fwa ou bay odè de la sanctification? Ou bezwen a kesyone vi w, ki odè ke w bay? Ki sant ou genyen? Lè Kris wè w, èske l pa anvi bouche nen l? Èske l ka respire odè w? Je ne connais pas, mais je sais que la parole de Dieu dit, ce que un homme aura semé, il le moissonnera. Si w seme bon bagay, w ap rekòlte bon bagay. Si w seme pou le syèl, w ap rekòlte pou le syèl. Men si w seme pou lachè, w ap rekòlte la koripsyon e le péché, etsetera. Ebyen, aswè a, mwen tyen a sansibilize w pou w fè yon tès evalyasyon pou w wè nan ki nivo ke w ye. Mes frères et sœurs, Lane 2007 ou 2008, je crois, se yon ane ki te vrèman katastwofik pou mwen. Paske se la ke m t ap fè eksperyans de la mortalité. Mwen menm avèk papa m, nou te trè cute, nou te gen yon relasyon entim. Bridsoukou, aprè yon stroke, papa m tonbe, papa m mouri. Epi, mwen menm, ki fason m te ye avèk papa m, nou jan l te gate nou. Depi w tande papa m pral dòmi chak swa, li pa gen somèy, e nou menm k ap peye sa. Fòk li vini pou l grate pye nou, li deklenche yon goumen avèk nou, jiskaske nou fatige pou dòmi pran nou. Lematen ankò pou l leve nou, li fè menm bagay la. Li fè yon goumen ansanm avèk nou. E lòske papa m fin mouri, m ap reflechi, m wè tout imaj papa m viv. Paske dans l'évangile selon Matthieu chapitre 16, il dit, Voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront cru en moi. Ils imposeront leurs mains aux malades et ils seront guéris. M garanti w gen nan nou la pou nou reprann konsekrasyon avèk Dye. Ki gen moun ki malad, ki pa menm bezwen al lopital. W ap just depi lavi w an kondisyon, w ap just priye epi l ap geri. Men gon bagay, gon peche ki separe w avèk Bondye. Sa fè trè lontan ou plonje nan yon sitiyasyon detrès. Sa fè lontan ou plonje nan yon salte. Sa fè lontan ou plonje nan la souillure. Sa fè lontan ou pèdi vrè kontak ou. Laissez-moi vous dire quelque chose, mes frères et sœurs. Lè m di sa fè lontan ou pèdi la présence de Dieu, vous savez ce que signifie la présence de Dieu? Dans 1 Samuel qui relate l'histoire de la famille d'Éli, Éli était lévite, il était sacrificateur. Men la famille d'Éli te gon fason ke y ap viv ki pa t plè avèk Dieu. Voilà le cas. Éli vin rive nan yon sikonstans, le peuple d'Israël était en guerre. Yo relate avèk Eli, Ofni mouri, Eli pa di anyen. Yo relate avèk Eli, Finé mouri, Eli pa di anyen. Yo di Eli, ou pèdi tout bèlfi ou yo. Eli pa di anyen. Pou dènye mesaj ki pral chavire Eli, li di, Eli, Filisten yo pran l'arche de l'alliance. L'arche de l'alliance était le symbole de la présence de Dieu. Eli annik tande sa, Eli tonbe, li mouri. Men frè e sè, ki ka, poutèt rezon sa m t ap di w, depi kilè w santi Sentespri nan vi w? Depi kilè ou santi feeling Sentespri nan vi w? Depi kilè, mwen di w sa ankò, depi kilè w pran sant Sentespri nan vi w? Depi kilè ou santi odè Sentespri nan vi w? Ou plonje lontan, lontan ou pèdi konsantrasyon w, lontan ou pèdi revelasyon w, lontan ou pèdi oryantasyon de Dye, ou devye. Lontan ou kite liy nan. Lontan ou pa kretyen. Sa fè lontan e Bib ki nan men w. Anyen serye. Sa fè lontan se nan koral ou vin chante la. Anyen serye. Men vi w plonje lontan. Sa fè lontan e nan gwoup w ap chante, e nan akèy ou ye. Yo still wè w legliz la. Ou still la. Men pa gen anyen ki an rapò avèk Dye. Pa gen vibrasyon Sentespri a. Pa gen la prezans de Dye. La prezans Bondye ekate w lontan. Ou pèdi prezans sa a. La prezans de Dye se votre protection. E li kriye paske lach de lalyans pran pa ènmi yo. Men ou menm, le Sentespri pa t gon demè lontan, li te plis senbolik. Li te abite nan lach la. Men apati de la mort de Jésus-Christ, il n'est plus question de l'arche, il est question de moi-même. Votre corps est le temple de Dieu. Le Saint-Esprit de Dieu habite en moi, en vous, en nous. Se lakay mwen, se demeure mon cœur même qui est la maison de Dieu. C'est votre cœur qui est la maison de Dieu. Men poukisa kè di Bondye abite nan nou? Kòman fè ou tonbe nan yon sitiyasyon konsa? M kapab di sa, m gen anpil zanmi, men m gen yon moun ki pi pwòch mwen, se Kerline. Depi m ansanm avèk Kerline, si m gon pwoblèm, Kerline toujou wè l, Kerline idantifye l. Kerline di, Jean, ou gon pwoblèm wi, menm si w pa vle di m ou gon pwoblèm. M di, poukisa? Li di, paske m wè sa. Imajine-toi bien, yon zanmi wè pwoblèm mwen genyen, e ou menm, ou pa janm wè vi w avèk Bondye koupe. Ou pa janm wè relasyon w avèk Bondye koupe. Ou pa janm wè ou an pàn Bondye dè lontan. Lontan w ap vin legliz, ou an pàn Bondye lontan. Je pou di w se maten, li posib pou lajan nan pòch ou fini, pa enkyete w. Li posib si w pa gen manje, Bondye ka voye yon bon pwochen. Li posib si machin ou an pàn, li posib li ka ranje. Li posib si sereyal yo fini, si diri, mayi, pwa fini nan kay la, gen espwa yo ka jwenn ankò. Men li enposib lè w santi vi w ap degrese, lè w santi w an pàn Bondye, lè w pa wè la présence de Dieu, nou chante, J'ai soif de ta présence, divin chef de ma foi. Depi kilè mwen tounen sou sa, mes frères et sœurs, mwen simile yo sou sa. Pi gwo avantaj ke ou dwe genyen, se lè w gen Sentespri nan baz lavi w. Lè w gen Sentespri, mechan pa ka dejwe w. Lè w gen Sentespri, lanmò mond la men monte pa pou ou. Lanmò planifye, lanmò espedye, li pa gen pouvwa sou ou. Paske le Sentespri ki nan vi w, li sifi pou garanti w pwoteksyon. Si l pa t kapab fè l, Bondye pa t ap janm di. Se nan Jan 14, Bondye Jezi di, Mwen pral lakay Papa m. Lè m a rive, m a va priye Papa m pou l voye Konsolatè a, ki se Lespri Sen, ki se Lespri de gras, ki se Lespri de konsolasyon, ki se Lespri donksyon, ki se Lespri de la pwisans, ki se Lespri dotorite, ki se Lespri de revèlman, ki se Lespri de kouvèti. Kan e lòske l va vini, l a va rete avèk nou, l a va pwoteje nou kont wonka, l a va pwoteje nou kont maji, l a va pwoteje nou kont etsetera. Men ki ka si w an pàn Bondye? E sa fè lontan kominikasyon koupe avèk Bondye. Laissez-moi vous dire quelque chose. Le Saint-Esprit dans votre vie, c'est son empreinte spirituelle. Te m di w yon bagay. Bò telefòn sa, voilà mon iPhone. Kòd ki sou li a se anprent mwen li ye. Si m ba ou l la, ou pa ka fè anyen avè l. Avèk anprent mwen pou l dekòde. On jou, mwen te blese la, anprent mwen fraktire. Li pa ka dekòde. Votre vie, le Saint-Esprit se anprent ou. Se le Sentespri k anprent ou. Li se mak modpas ou. E m sonje m te di sa nan yon mesaj dans les jours écoulés. Gen moun ki pral labank, yo rive yo di w telefòn entèdi. Yo di w kaskèt entèdi. Yo di w etsetera, sigarèt entèdi. Lè w prale pòt menm, yo di w gen valiz, gen kote w pral antre, yo te gen tès pou monte avyon an, yo menm retire bout sentiwon, retire soulye nan pye w, ou pap ka. Men gon bagay, ou ka bloke sentiwon, ou ka bloke soulye, men ou pa ka bloke la présence de Dieu dans ma vie. Tout kote li ye, li la. Nan fènwa li la, anba grenn pay li la, nan lapli li la, lè m grangou li la, lè m swaf li la, moun konprann mwen li la, moun pa konprann mwen li la, moun renmen w li la, moun pa renmen w li la, avèk Sentespri w ap byen cho. Il est évident maintenant pou pran priz de konsyans, pou korije lavi w, mete devwa lavi w pwòp. Paske je gon ti chante ke jan renmen chante, li di tout miray ki anpeche mwen glwa w se pou yo tonbe, tout sa ki anpeche w ranpli, tout sa ki fè w pèdi premye amou an, ke yo flòch, ke Lesentespri ranpli w, ke Lesentespri pran posesyon lavi w, ke Lesentespri aktive. Se sa ki enpòtan. Kisa k ranplase frè e sè? M pral fini, m pral fini. Wè mwen menm, yon jou m te, lavi m te tonbe an defayans, m te monte kadans nan vi espirityèl mwen. Kisa w konnen l te ye? Men, telefòn nan. Telefòn mwen te jete vi espirityèl mwen. Mwen ale sou rezo yo, mwen telechaje yon ti aplikasyon ki rele Tom. Tom. Ou ale ou wè. M pa konn kisa ki plonje vi w. Kriz di premye amou gen nan nou la son telefòn. Gon moun la son kesyon de rezo sosyo. On bagay tiktok, bagay tiktok, tik tik. N ap bwè pwisans lan, n ap bwè pouvwa. Ou pa gen tan pou priye tik tik, tok tok, tik tik. Fè tout tan w nan telefòn. Katrèdtan nan yon telefòn, senkèdtan nan yon telefòn, uitèdtan nan yon telefòn. Telefòn yo dichaj, w al dèyè yon bakòp, yon fini dichaj ankò. Pa gen anyen ki espirityèl, pa gen anyen pou nanm ou. Ou fè erè, ou chire, ou mele. Réfléchis sur votre vie. Mes frères et sœurs, la parole de Dieu dit, Mwen vle pran yon tèks ansanm avèk nou, se Women chapitre 13. M vle Frè Jepsy afiche l pou nou. Li di, cela importe afin que vous sachiez dans quel temps que nous sommes. C'est l'heure de vous réveiller afin du sommeil spirituel. Le salut est plus proche de vous lorsque vous arrêtez de croire. Frè m, kisa w fè avèk gras Bondye? Kote lanmou w te gen pou Bondye a? Lè w te fèk konvèti, m sonje lè m te fèk batize, m ap li tèks biblik, m ap li sòm pa kè. Gen moun konsa. Lè w fèk batize, ou gon vi de priyè. Nan etid, se ou menm. Men, kote premye amou sa a? Depi kilè w vin nan etid? Gen moun chak maten pran Bib li. Depi kilè ou ouvri Bib ou, sè? Ou pa santi w ap deprese? Premye amou an pèdi. Depi kilè w al nan sèvis zòn yo menm? M ap pale ansanm avè w menm, se moun zòn pa m yo. Depi kilè w al nan sèvis zòn? Depi kilè w mete de kote? Sa fè lontan w mete de kote afè de Dye. Epi w ap tann delivrans. Senyè marye m, Senyè leve m, Senyè beni m, Senyè ban m viza, Senyè travèse avè m. M ap di w, li pa enposib non pou Bondye leve w. Li pa enposib non, paske moun ki konn repare moun nan, moun ki konn konstwi moun nan, moun ki konn fè moun moun nan, sa se Andy, de la poussière il retire le pauvre, du fumier il relève l'indigent, pour les faire asseoir avec les grands, avec les grands de son peuple. Bondye ka beni w, Bondye ka leve w, Bondye ka eklate glwa nan lavi w. Men lè n ap chèche, sa fè lontan ou separe avèk Bondye. Sa fè lontan ou kite ligne a. Sa fè lontan Sentespri an pàn nan vi w. Sa fè lontan ou pàn Bondye pitit. Ou pàn Jezi. Ou pàn Sentespri. Ou pàn Lepè. Ou pàn lapawòl. Ki kote ou ka rive san Bondye? Ki kote ou ka rive san lanmou w te gen pou Bondye a? Kote ou ka rive avè l? Kisa l ka pwokire w? Ki pwogrè ou ka fè san Bondye? Ki siksè ou ka fè san Bondye? Retounen nan ou menm. Fè yon volte-face pou wè kisa ki plonje w. Menm jan m te di w nèg yo te tonbe, anpil fwa lè m pale de ou tonbe an defayans. Lòske yon moun ki gon machin ou gon vòltaj 12 vòlt pou l demare, si vòltaj batri a li a 10 vòlt, batri a motè a pap ka start. Yo oblije al chèche yon moun ba l yon kout boustè pou yo monte. Maten ou bezwen yon boustè. Maten an ke Sentespri bouste w maten an. Sa fè lontan, sa fè lontan Mèt la ap rele w. Sa fè lontan ou pa fè Bondye plezi. Sa fè lontan ou gen sant peche. Sa fè lontan ou gen sant fònikasyon. Sa fè lontan ou gen sant adiltè. Sa fè lontan ou gen sant ògèy. Sa fè lontan ou gen sant ipokrizi. Ou plonje lontan. Dayè lontan ou plonje. Ou bezwen sòti. Pran konsyans. Remonte. Otè ki chante li di, Senyè Jezi ki sove nou, nenpòt ki ras nou ye, nou rekonèt se ou ki mèt, se ou ki modèl nou, nan prezans ou. Nou rekonèt kijan nou genyen defo. Ou.